Gwo bonswa pou nou tout. Nou gen plezi pou nou kapab rantre lakay ou pou nou fè yon ti pale ansanm avèk ou. Ou menm ki se gwo zotobre nan peyi Dayiti, swa k ap viv ann Ayiti oubyen k ap fè ale vini nan peyi Dayiti. Mwen bouke, m bouke tande asosyasyon, m bouke tande òganizasyon ki p ap itil anyen vrèman vre anndan kominote yo, anndan lokalite yo. Le pli souvan, lè yon moun bezwen al nan eleksyon, li kreye anpil asosyasyon, li kreye anpil òganizasyon, youn ou plizyè, yon fason pou l kapab gen pwa, gen moun k ap vote l nan moman ke eleksyon an ap gen pou rive. Men m panse ke zotobre yo, yo pa gen vizyon. Yo plis kwè nan bay moun 1000 goud, yo plis kwè nan mete moun nan liy pou ba yo manje, olye pou yo ta pran kòb sa yo pou yo ta devlope zòn yo, kominote kote ke y ap viv, oubyen kote ke yo pral goumen pou yo pran vòt popilasyon an. Nou tande anpil asosyasyon, nou tande anpil òganizasyon, men ojis, kisa ke yo itil menm? Lè nou gade nou wè pa gen anyen vrèman vre ki fèt anndan lokalite yo, anndan kominote yo. M panse ke moun ki se gwo zotobre yo, yo vwayaje se vre, yo li nan gwo liv se vre, men se son de moun ki pa genyen vizyon, ki pa genyen yon volonte reyèl tout bon vre, yon fason pou ede moun yo sòti nan sitiyasyon malouk ke y ap viv. Gwo zotobre yo pa gen vizyon. Moun ki reprezante alò, popilasyon an oprè de zotobre yo, yo pa gen vizyon tou. Paske sa ke yo pote nan sa ke nou ta kapab di kòm kaye de doleyans abitan an, byen ke zotobre a konnen yo, paske l se pitit pèp la, l se pitit malere malerèz le pli souvan, ok, sa ke moun ki reprezante kominote yo pote bay zotobre yo, ebyen, se pa vrèman an reyalite sa ke yo ta sipoze pote yo. Ann pran egzanp, nou ta kapab ale nan kèlkelanswa zòn nan peyi Dayiti, men kite nou ta kapab di, ann pran yon zòn tankou Kavayon. Nou kapab tande anpil asosyasyon, anpil òganizasyon anndan Kavayon, oubyen nan zòn ki otou de Kavayon ke zotobre yo menm y ap fè. Kavayon bay anpil gwo zotobre, hein, bay premye minis, yo bay anpil minis, ok, nou pa bezwen site non yo, men ou menm ki son gwo zotobre ki sòti Kavayon oubyen ki sòti nan sid, ou kapab konnen ke ki kote w sòti. Ann ta di Kavayon genyen, yo fè jele, Kavayon yo fè kasav, Kavayon yo fè bonbon siwo. Ann ta di yon zotobre k ap bay 1000 goud, oubyen ki konn abitye bay 1000 goud, k ap li mesaj sa. Ebyen, kòb sa a, ou prepare pou al nan eleksyon, oubyen w ap prepare pou kanpay ou, nan moman ke fèt chanpèt rive, yo parèt nan legliz yo, yo bay yon ti kòb, peyizan leve yo anlè. Paske moun sa yo, se bon moun, moun sa yo se moun ki ap fè èv, men an reyalite, nan tèt gwo zotobre yo ki vwayaje, ki wè kòman peyi òganize, yo konnen ke se demagoji y ap fè. Si, ann di ke ou ta pran yon kòb de zotobre oubyen yon zotobre, paske yo gen anpil lajan, yo ta vle monte yon konpayi. Yo ta vle striktire bonbon siwo, yo ta vle striktire konpayi sa a kote ke ki ta kapab pwodui bonbon siwo, jele epi kasav. Donk, abitan yo, ou p ap bezwen bay abitan sa 1000 goud pou l al achte mayi moulen, diri ansanm avèk li, apre sa pou l regrangou ankò. Men abitan an ta kapab pwodui manyòk, epi antrepriz lan, li ap fè kasav, ebyen yo pral vann nan tout peyi a, e menm aletranje, sa pral depan, paske pwodui ayisyen yo, yo achte yo aletranje tou. Ann ta di ke vrè jele Kavayon konn pwodui a, lontan, lè w pran yon bokal jele, ou kapote li, Sa pa gen dwa tonbe, men jodi a se sa nou genyen an, nou pa kapab rele l jele. Paske depi w kapote l, li tonbe. Sinon, jwèt la gate paske li pa jele ankò. Ann ta di ke gen yon konpayi k ap pwodui jele kavayon. Enben, ap gen plis plantasyon gwayav. Peyizan an pa pral bezwen kanpe nan liy pou ba l 1000 goud, paske gen yon konpayi k ap achte gwayav l ap pwodui a, ebyen ki pral fè jele an, ebyen lè l pwodui gwayav la sou tout tèt mòn whatever kote l ap pwodui an nan mòn nan plenn, ebyen peyizan pral vann gwayav li nan dinite. Kisa nou vini pou n di? Gen posibilite pou mete peyi a an mouvman. Paske ta pran Kavayon. Alò, bèl taksi sa yo w ap gade la a, ou ta di ke pa t kapab genyen yon konpayi, oke, yon 50, yon 80 taksi nan vil la, oke, kote ke ki ta kapab fè taksi, yon taksi modèn, oke, nou pa t kapab gen yon sibèkafe, nou pa t kapab gen yon seri de gwo bilding, menm jan yo ye la a, wi, nou ta kapab. Donk, si nou ta vle, antouka, gwo zotobre, sispann bay 1000 goud, gwo zotobre, sispann met moun nan liy pou bay ti manje, di w ap ede, gwo zotobre, n ap di w ke ou wè kòman peyi òganize, si w vle fè yon bagay, fè yon bagay. Se pa monte asosyasyon demagoji, se pa monte òganizasyon demagoji, men se travay egzakteman nan vrè sans lan pou nou pote yon solisyon bay peyizan an, paske peyizan an pa jan nou pran l lan. Ede l pwodui gwayav, ede l pwodui manyòk, ede l pwodui kann k ap bay bon jan bonbon siwo. Merci beaucoup, bon jounen e bon sware tout moun. Non m se Wilson Manuel.